Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo. Sa pral depan de lè ke nou pral gade tutoriel sa. Ebyen, jodi a la mwen pote yon videyo pou tout fotograf mwen yo. Paske li pa nòmal pou se yon fotograf pou pa ka edit yon foto. Ok, li pa nòmal ditou. Si ke ou se yon fotograf, ou pa oblije fè foto w pou se lòt designer pou nou bay netwaye foto yo. Ok, ebyen nan videyo sa jodi a la, m pral montre nou kòman nou kapab clean foto sa e travay koulè kòrèkteman sou videyo sa. Ebyen, nou prale swiv ansanm avèk mwen atantivman e m ap fè yo youn apre lòt, jis nou menm, m pral fè l youn apre lòt, se yon fason ke nou menm pou nou kapab fè tout sa mwen menm mwen pral fè nan videyo a. Avan, n ap eskize m si toutfwa ke nou wè videyo a ta parèt twò long. Èske nou konprann? M espere ke nou konprann. Nou pral pati la. La nou kapab wè imaj mwen an. Ok. Ban m fè yon ti zoome pou nou. Èske nou wè imaj mwen an? Sa vle di ke se pa yon foto ki ko edit. Èske nou wè? Se pa yon foto ki ko edit. N ap wè li pa genyen sa yo rele skin. Ok. Foto a pa skin smooth. Kidonk, kounye a la, mwen menm m pral travay li pou m montre nou kòman nou kapab fè sa. Premyèman, kisa n ap fè? E n ap monte, nou prale nan filtè. Ok, lè nou rive nan filtè, n ap klike sou filtè. Lè nou rive sou filtè a, nou fin klike sou li, nou prale la, n ap wè camera raw filter. Ok, camera raw filter, w ap klike sou li. L ap vin ouvè e paramèt lan ba ou. Kounye a la, ou menm, kisa w pral fè? Ou pral travay koulè videyo la. Ou pral fè sa yo rele talonnaj sou foto a alò. Ok, kounye a la, kisa m fè? E nou ka remake nan foto a la, mwen genyen, m gen highlight lan ki twò parèt, sa vle di ke imaj lan yon ti jan kòmsi li manke pwofesyonèl. Kisa m pral fè kounye a la? Premye bagay m pral fè, m pral jwe ansanm avèk kontras la, ok? M jwe avèk kontras mwen, ok, la. M mete li a mwens 7. Èske nou konprann? M mete li a mwens 7. E dezyèm bagay ke m fè, m ale, m kontwole highlight lan la. Wè m ale nan highlight lan, m kontwole highlight lan. Vwala. Èske nou wè? N ap wè kòmsi te gen yon pakèt kontrejou nan vizaj demwazèl la. Ok, n ap wè, mwen mete li ansanm avèk mwens 69. Kounye a la, kisa m pral fè? M prale nan white balance an. M poko ale nan shadow lan, non. M ale nan white balance an. White balance an, kisa l ye? Se pati kote nou wè ki plis blanch yo. Ok? Pati limyè yo, m pral redwi ladan yo pou m rann foto m nan plis pwofesyonèl. M ale la, m ap gade foto a epitou m ap jwe. Èske nou wè? Si m desann li nèt, li manke parèt. Sèlman, m ap jwe, la si m full li, n ap wè tout kote ki blanch yo, yo bay. Kounye a kisa m ap fè? M ap slow down li. Ok, la. La, foto m nan, m santi ke mwen ok. E dezyèm bagay, m prale la, nan lòt bagay m prale la kounye a la, m prale nan shadow la. Lè m rive nan shadow la, toujou pran sa kòm dabitid, lè ke nou ap manyen jan de paramèt sa yo, toujou bat pou nou mete l full, pou nou wè ki rezilta l genyen, pou nou chache sa nou bezwen an, ok? N ap wè la, m ap desann, m ap desann, m ap desann, la. La, mwen kite foto m nan, m kite shadow lan nan plis 20, plis 33. Ok, plis 33. Kounye a la, m al gade nan black lan, m full li, ok. Epi, m pral redwi ladan l. M ap desann. E lè n ap fè sa, silvouplè, toujou gade foto a pou n wè kòman travay n ap fè a, kòman l ap aji sou. sijè n ap clean nan, ok. Trè byen, m sanse bon la. Ok, lè m fini kounya la, m pa fè ni 2 ni 3, m gentan fini ansanm avèk pati light lan. Èske nou wè se la m soti la, nan light. Kounya la m fèmen light lan. M fèmen light lan. Epi, kisa m pral fè kounya la? E m poko bezwen efè lan. Efè lan se pou texture, ou konprann, avèk lòt ti detay, m poko bezwen sa, m ap fèmen. Paske sa ki plis esansyèl la, se li menm m vin moutre nou jodi a. E kisa m pral fè kounya la? M pral antre nan sa yo rele color lan. Ok, color lan, kidonk m pral bay imaj mwen an koulè. M pral satire, m pral desatire, e nou pral wè sa ansanm. Ok, m klike sou color. Epi lè m fin rive sou color, li ouvri paramèt sa yo ban mwen konsa. Èske nou wè? E premye bagay, kisa m pral fè? M prale, m pral ajiste yon ti ble sou imaj mwen an. Ban m full li pou nou wè. Èske nou wè? La, m full li jòn nèt. Ebyen, kounye a la, men sa m ap fè, m ap redwi ladan l jis kote m ap santi mwen satisfè a. Ok? M kite li a plis 5. Ok? E m kite li a plis 5. M pa pral satire imaj mwen an. M pa pral satire li, ni tou m pa pral ba li vibrans. Ok? E m jis kite l konsa. Epi, e manman koze a se kisa li ye? Se color mixer a. Color mixer, e ladan l mwen ye kounye a la. Kounye a la, mwen pral mikse. M pral mikse koulè m nan. Ou wè sa yo rele color mixer. M pral mikse koulè m nan. Kisa m fè? E koulè foto yo alò. E m pral mikse li. Premye bagay ke m pral fè, m prale la. Èske nou wè? M prale la. Her m pa konnen, m pa pale anglè. Her e konsa, yon bagay konsa, m pa konnen. Nou menm nou kapab di li jan ke nou kapab la. Pwononse l jan ke nou kapab la. Bon, mwen menm, I don't know. E premye bagay m pral ladan l, m prale nan wouj la ki se red. M pral nan wouj lan, m pral wè kisa wouj lan ban mwen la. Wè li? Depi se sa ki gen pati ki gen rapò avèk wouj, yo desann. Kounye a la, m pral fè yon ti satire wouj mwen an. Ok. La. Èske nou wè? Kounye a la, m prale nan orange. Nan orange lan, n ap wè ki efè k fèt. La, si m full li, nou wè. M ale step by step. La. Ok, m kite li a mwens 6. Fini m fini ankò, m ale nan green. Ok, m ale nan green. Gade sa m ap fè la. M full li. Ok, ou konn poukisa m full li? Se paske travay m vle fè a, m vle nou wè l. M ale la ankò nan aquas. Epi, m ajiste li la. Ok, apre sa m ale nan blue, m fè yon ti monte sa, monte sa. Good. Nou kapab wè la kounye a la, gon yon gran diferans e pa rapò avèk premye foto mwen te mete sou Photoshop la. Ok, dènye ti retouch nou pral fè la, m prale la nan satirasyon. Èske nou wè? M ale la nan calibration. Calibration, e ou ka di kalibrasyon tou, m pa konnen, sa pral depan. Epi m pral kalibre imaj mwen an. Premye kote m ale, m ale nan satirasyon. M ale m satire imaj mwen an la kòmsa. Fini m fini, m ale la, m al gade kijan m kapab. Ok, la m bon la. M pap fè anyen ankò. Ok, m fin fè sa, m pap fè anyen ankò, m voye l ale. Men premye imaj la. Èske nou wè? Nou wè li? Pou m ka fè nou wè pi byen sa m fè a, ban m al pran imaj la, m remete l sou machin nan pou n ka wè diferans ki genyen before and after. Ok. Nou kapab wè sa se imaj avan. Nou ka gon ide, sa se imaj avan. Epi, Men apre m fin fè talonaj la. Wè, avan e apre. Avan, apre. Avan, apre. Ok, kounye a la nou pral antre nan dezyèm faz ki plis enpòtan, ki se skin smooth la. Ok, m pral ilistre imaj mwen an kounye a la. Èske nou konprann? E premye bagay m pral fè, ban m kite sa la. E premye bagay m pral fè, swiv byen, timoun, fè sa m ap fè a atantivman, fè li step by step pou nou kapab jwenn menm rezilta ansanm avèk mwen. E lè m rive la, kisa m fè? M fè kontwòl J de fwa. Kounye a la m vin genyen 3 imaj. Èske nou wè? M genyen 3 imaj. Ou wè m genyen yon background prensipal, m genyen yon background copy, background copy 2. Kounye a kisa m fè? M fèmen je sa ki anlè a. Èske nou wè? Epi m klike sou dezyèm nan. M klike sou dezyèm nan. M ale nan filtè. Nou kite dezyèm nan seleksyone wi, n ale nan filtè. Nou klike sou filtè, lè nou rive nan filtè, n ale nan blur. Lè nou rive nan blur, n ale nan Gaussian blur. Epi tou nou klike sou li. Brèf, wè lè nou rive la, ban mwen voye imaj mwen an a 0. Kounye a la, nou pral blur imaj nou an yon fason pou nou ka pa twò ka detekte e ti nwizib ki genyen nan imaj la. Pa egzanp, e bouton, tou sa. Kisa m fè kounye a la? M pral kontwole imaj mwen an pou m ka ajiste e blur ladan l. Ok, m prale la lantman. Ok, la, nou kapab wè la, m pa wè anyen. Èske nou wè? La m pa wè anyen. M fè ok. Nou wè imaj lan parèt flou la. Kounye a kisa n pral fè? Nou pral ouvri lòt imaj la. Men pou nou ka plis ka distenge yo, n ap renome yo. M ap rele sa texture. Ok. Epi m ap rele sa low. Trè byen. Se yon fason pou m kapab detekte yo. Fini m fini kounye a la. Mwen pa bliye m te di nou lè nou fin fè sa fòk nou ouvri imaj la. Ok, nou ouvri je imaj sa. Kounye a la ki kote n ale? N ale nan image ki se imaj. Nou klike sou li, nou fè klik goch sou li. Epi nou ale nan apply image ki se apply image. M klike sou li. Ok. Lè mwen rive la, kisa m pral fè? E lè m rive la, premye bagay m pral fè, m prale la. Nan media la, pa bliye, e men imaj yo m te klike, m te renome a, w ap wè texture lan low, men texture lan men low. Men kisa m bezwen, se low la. M klike sou low la. Lè m fin klike sou low la, kounye a m ale la. Ok, nan blending nan, multiply, m parèt la, m ale m desann nan subtract. Lè m rive nan subtract, m klike sou li. Pa bliye fè sa, toujou mete scale lan a 2, toujou mete offset lan a 128. Ok, apre sa pa fè anyen ankò. Epi n ap wè imaj lan parèt la gren. A di ke an gri, li parèt gren la, se texture lan sa. Epi m fè ok. E lè m fini kounye a la, m ale la nan normal, m klike sou li, m ale m desann nan linear light. Nan linear light, m klike sou li. Kounye a la, m pral kòmanse ilistre imaj mwen. Ok, kounye a kisa pou m fè? M ale m seleksyone 2 sa yo, ni texture lan, ni low la. M fè kontwòl G pou m gwoupe l. Ok, kounye a l vin la, epi m ouvè l. M gwoupe imaj mwen an. Sa fè m gwoupe l, se pou si tout fwa ke m ap modifye imaj la, pou m ka, lè m ap modifye travay la, pou m ka modifye l. Epi, m ale, m fèmen zye texture la. Epi tou m kite imaj, m kite low lan ouvri. Dezyèm bagay m pral fè la kounye a la, m prale la, nan ti penso sa, m ap klike sou li. E si ke li pa parèt konsa, men kòman ou pral fè sa, w ap fè klik goch, e klik dwa alò, w ap fè klik dwa. Epi, si li te sou sa, konsa, w ap annik ale w fè klik dwa, epi w ale nan mixer brush tool. Brush tool, epi tou klike sou li. W ap vin jwenn li konsa. Wè si ou fin fè brush tool la, li pa konsa, konnen se sa ki seleksyone. Si sa seleksyone, toujou make sure ke ou deseleksyone l. Ok, se sa ou seleksyone pou l ka parèt transparan. E lè w fin fè l kounye a la, si klavye w lan te sou majiskil, w ap retire l pou penso w lan ka parèt jan ke w bezwen l lan. Lè w ap diminye tou, w ap fè klik dwa, epi ou pral diminye nan gwosè penso a pou kapab scan foto a. Lè m fini, m fè zoom. Èske nou wè? M fè zoom. Nou kapab wè la byen kòman foto m nan ye. M fè zoom. Epi m diminye nan foto, nan penso a. Silvouplè, nan vizaj la, chak ti kote n ap bay, n ap ilistre, lage l. Si nou nan blan, rete nan blan, epi tou kou n fini lage l, pran lòt koulè. Se yon fason pou koulè yo pa gaye nan vizaj moun nan. Ann ale. Wè la, m nan wouj. N ap wè m rete nan pati wouj la la, m ilistre l, m lage chak ti bagay m fè, m lage l. Ok, apre sa m pran blan, m ret nan blan la, m peze sou blan. Kite men w sou souri an lè w ap fè sa, silvouplè. E lè w fin satisfè ke w fè l, ou fon ti lage l lantman lè e lè. Se yon fason kòmsi pou vizaj lan, pou l pa twò gaye. Ok, m ap ilistre la. Ok. Se konsa m ap fè l. Ok. E m pral fè yon fason kòmsi pou m pase l pi rapid pou videyo a pa parèt twò long. Ok, men gon pwovèb ki toujou di, tout sa w ap fè ki bon, li pran tan. Ok, se paske sa n ap fè a li bon, si toutfwa nou ta wè l pran tan, e pa neglije gade tout videyo a e pa plede ap gade videyo a pou n ap plede koupe l. Ok, oubyen n ap plede avanse l, se gade tout videyo a nèt. Lè sa gen detay ou p ap pèdi. Ok, gen detay ou p ap pèdi nan videyo a. Pa bliye toujou fè sa, kote ou wè penso a pa ka antre nan kò moun nan, agrandi li kòrèkteman pou tout bagay ka ok. Se vre videyo sa ap long men n ap satisfè kanmenm. N ap satisfè. N ap fè sa step by step jiskaske nou fin ilistre imaj la nèt. Èske nou wè? Ok. Kounye a la nou prale nan pati janm lan. N ap fè menm travay lan. Bagay yo pa gen maji ladan yo, se bon sans. Ou konprann? Non sèlman se renmen sa w ap fè a epi bon sans. Ok, m panse la m fin bay imaj mwen pinso. Kounye a la m pral ouvè je texture la. Baw, men imaj mwen t ap texture la. Èske nou wè? Èske nou wè? M pral montre nou yon bagay. Men avan, men aprè a. Men avan, men aprè a. Men avan, men aprè a. Ok, se poko janm fini. Ok, kounye a la, fini m fini kounye a la, m fin fè, m fin skin smooth foto m nan. Kounye a la, m pral fè sa. Swiv avè m. Premye bagay m fè, m ale la. Epi m ale nan color. Lè m rive nan color, kisa m fè? M fèmen sa. Ok, m fèmen je sa. Epi m antre nan color. M zoome imaj mwen an. M pral pran yon pati nan kò dam nan ki fonse. Ok, se mawon. Epi m ouvè l kounye a. Èske nou wè? Lè m fin ouvè li. Ok, m ale nan nòmal. Epi tou m desann nan color. Epi tou m fè ok. Lè m rive la, m pral fè yon ti modifye nan koulè a. Ok. M plis vire li konsa. Good. M vle l konsa. Ok, fini nou fini, nou pral klike sou blan, pati blan, mask lan. Epi nou fè kontwòl I pou nou envèse l. Ok, m fè kontwòl I, kounye a la, m ale la, m fè klik dwat, epi m klike sou penso sa. Ok, kounye a la, men sa m pral fè. M still toujou rete sou mask lan. Epi, koulè mawon m te fè a, m pral pent vizaj la. L ap wè l parèt anba men li. Èske nou wè? Se yon fason pou foto nou an travay trè trè pwofesyonèl. Sa se yon videyo an kè m ba nou. Ok? Sa se yon videyo ki an kè nèt m ba nou pou nou al aprann travay epi e al fè kòb. Èske nou konprann? Paske ou pa ka fotograf, w ap fè foto, pou se moun w ap mande tanpri souple e travay foto sa pou mwen, e oubyen monchè m fè foto yo e m pap ka travay yo non, e konsa m bay yo, ou menm si w gen moun w ap bay, non, pa gen bagay konsa. Konprann? Avèk Ti Chinwa Design, sa yo e jwèt yo pral ye pou ou. E sa fè ou pa dwe neglije abòne ansanm avèk chanèl la pou m ka pote plizyè lòt titoryèl pou nou. Ok. Bay tout kò a nèt. Pa neglije bay tout kò a nèt. Ok. Se tout kò a nèt pou bay, pou pa gon diferans. Pou pa gon kote ki pran, kote ki pa pran. Make sure ke ou met, ou bay tout kote, tout kò moun nan nèt koulè a, ok? Ok, lè ke nou wè koulè a, pa egzanp, koulè a rive la, li depase la. N ale la sèlman, nou klike sou ti bagay sa, li envèse l ba nou. Li re-envèse l, epi tou nou menm nou diminye l, nou retire l. Èske nou wè? Èske nou wè? Nou pa pèdi anyen sou chanèl sa. Nou wè? Wè? Epi tou bradal. Epi tou nou klike sou li ankò si gen lòt ti bagay pou nou ajoute. Ok. Kounye a nou diminye imaj lan. Nou pa ka kite l konsa. Èske nou konprann? Nou pa ka kite l konsa. Kisa m fè? M fè yon ti, m ale nan opasite a, epi m fè yon ti redwi nan opasite a. M ap redwi ladan l, m ap kontwole imaj la. Ok. Ok. Trè byen. E, ban m eseye kite l la pou mwen. Kounye a la, ban m al gade èske m pa ka fè yon ti modifikasyon nan koulè a. M pa rayi sa non. Ok. Good. Wè la, m sanse ok la. M sanse ok la. M pa twò rayi l. Ok. Ban m fè yon ti retire ladan l ankò. La. M pa twò rayi koulè a la. Èske nou wè? Se poko fini non. M pral montre nou yon bagay. Fini m fin fè sa la kounye a la. E se jan m te montre nou talè a, nou pral wè diferans lan. A se avan. Ok? Men avan foto a. Nou la, sa se avan, epi apre. Avan, apre. Avan, apre. Apre sa, n a di m konbyen m merite. Kounye a la, kisa m pral fè? M pral blanchi dan demwazèl lan ansanm avèk zye l. Ok? Pou nou fè sa, se trè senp. Ann fè sa ansanm. Gade byen. E kounye a la, nou pral blanchi dan demwazèl la. Pa bliye koulè sa kounye a ban m mete li nan gwoup. M ap fè kontwòl G. M gwoupe l kounye a. Ok. Kounye a la kisa m pral fè? M pral blanchi dan demwazèl la. E lè m ap blanchi l, m pral blanchi l ansanm avèk zye l pou l trè natirèl. Kisa m fè? M ale la. Lè m rive la, mwen antre nan black and white, ki siyifi nwa e blan. Lè mwen fini, epi m kontwole nwa e blan m nan, m di enben ok, tout bagay ok. Epi, m ale ankò, m fè filtè. Epi tou, lè m rive nan filtè, m ale la. Lè m rive la, m klike sou li, epi tou m voye l ble. L ap vin ban mwen l konsa. Èske nou wè? Epi, si l twòp, m ka fè yon ti diminye ladan l. La. La, ok. Kounye a, kisa m fè? M seleksyone tou de, epi m fè kontwòl G pou m mete yo an gwoup. Oubyen si w pa fè kontwòl G, ou ka annik sèlman klike la, kou li tou an gwoup. Apre sa, m ouvè l, epi tou w ap wè tou de yo la. Ok, lè m fini, m fèmen, m fèmen l, m kite, wè gwoup lan, m seleksyone sou li, m ale nan mask, m klike sou mask. Lè l rive la, l blan, epi m pral fè kontwòl I pou m envèse l. Baw! N ap wè li tou envèse otomatik. Kounye a la, m toujou still klike sou ti penso sa. Kounye a la, m pral blanchi zye a avèk dan. Ok? Se vre, zye demwazèl lan te gentan blanch deja, men ou konnen se yon titoryèl li ye, fò nou bay moun yo tout bagay yo jan yo ye a. M diminye nan penso a, epi n ap wè modifikasyon an k ap fèt. Ban m fè yon ti dezoube l pou nou ka wè. Ok? Wè? Epi tou nan dan an ankò, menm bagay, step by step. Silvouplè, bat pou nou pa pran jansiv lan lè n ap fè l. Se dan sèlman nou bezwen blanchi, ok? Good. Pa bliye, nou ka bay dwèt la yon ti bagay paske dwèt la se yon pati blan li ye nan zong nan. Yon pati blan li ye, nou ka ba l yon ti bagay pou nou ka fè l plis resòti. Good, ok. Pa twòp. Pa twòp. Epi tou nou zoome, nou dezoume, n ap wè imaj mwen an. Ok, èske nou wè foto a? Ann ale. Avan epi apre. Avan, apre. Ok? Men ni, m panse la nou kapab fè yon gran diferans ansanm avèk travay la. E se nou menm ki pral di nan kòmantè a, konbyen m merite. Konbyen m merite? Nou pral di nan kòmantè a konbyen m merite e anplis tou, nou pral pataje videyo sa pou plis moun ka wè l, plis fotograf ka wè l. Ok? E plis designer ka wè l. Sa se foto avan. Men. Ese, lè w ap gade l avan, w di se foto a bèl wi. Epi tou foto a poko travay non. Men lè l fin travay. Sa poko anyen. Kounye a la, gon ti bagay m pral fè nan foto a ki pi bèl. Sa se yon ti magi, yon ti piman, Konprann? Yon ti pwavon n ap mete nan manje a la. Ok, fini m fini la, men kisa m fè. M prale la, ok, m ale la, m klike sou li, epi kisa m fè, m ale nan selective color, color selective, epi lè m fini, e m fin antre nan color selective, ok, silvouplè se deyò pou li ye wi, li pa dwe anndan folder a, ok. M klike sou li, lè m rive sou li la, epi m ale nan black. Lè m rive nan black kounya la, m pral satire cheve, konprann, si gen rad nan rad la tou m ka ba l plis kontras pou l pi parèt, pou l plis resòti. Men m ap fè l se pou plis cheve a, ok. M ale la, m satire l. Ok, e m satire l la, ok, cheve a pa parèt, ok. Se rad la ki plis resòti. M fè yon ti diminye ladan l la. Ok, kounya la, m pral atake cheve a. Pou fè cheve a, li trè senp. Men kisa w ap fè. Gen plizyè fason ou kapab fè sa. Men mwen menm, m ap fè fason ki pi fasil pou ou an. W ale la nan curves, curves, ou klike sou curves, kounya la ou pral desann sa nèt. Trè byen, jiskaske ou wè cheve a yon jan parèt nwa pa rapò avèk koulè l te ye talè a. Ok, m desann li nan nivo sa. Fini m fini, m klike sou mask la, m fè kontwòl I pou m envèse l epi tou m zoume foto m nan. Ok, epi tou m ale sou paint lan. Sa fè nou wè foto a yon jan parèt flou konsa. Ban m tou di nou sa, se pa yon foto ke mwen menm mwen fè dirèkteman. Se yon foto m al telechaje ke yo fè flat sou Google. Epi tou pou m pran l pou m ka fè tutorial la. Se pa sou kamera m mwen fè foto a. Se yon fason kòmsi pou m ka fè tutorial la pou nou. Kounye a la, m klike sou penso a la. Kounye a la, m pral paint cheve a kounye a. Ok? Pa bliye men ni. Èske nou wè? Sa e li menm. Toujou make sure pou sa blanch. Ok? Epi tou kounye a la, m pral pentire cheve m nan. E, ok. Wè, nou wè diferans la, n ap wè diferans la kanmenm. M ap pentire cheve m nan. Pou l ka parèt pi nwa. Ok, n ap wè, wè. Avan, n ap wè ti diferans la. Ok. Oh, sorry. Sa e la pou l ye, ok. Se la pou l ye. E sa fè koulè a pa resòti. Èske nou wè? Kounye a la m pral paint li. Diminye. Èske nou wè? Talè a sa fè l pa t resòti a, se paske m pa t chanje bwòch la. Trè byen. Ok. Trè byen. Se byen sa. Kounye a la, m pa ka kite l jan l ye a. Li pa t ap fè sans. Epi kounye a m pral nan opasite a, m pral desann ladan l. Ok, m fè yon ti zoome pou nou wè. Wè? Èske nou wè? Cheve a li plis resòti pa rapò avèk talè a. Ok. Ok. Men foto a. Mezanmi, mezanmi, se te sa m te pote pou nou jodi a. Wè videyo sa, piga nou kenbe l pou kò nou. Nou sipoze pataje l, fè plis lòt moun wè l. Lè sa pou nou kapab e yon bon pwofesyonèl nan edit foto. Se te konfrè nou ki te ansanm avèk nou. Ti Chinwa Design, se pa sèlman tutorial sou Photoshop mwen genyen pou m pote pou nou, mwen genyen anpil lòt bagay pou m pote pou nou paske bourik mwen, bourik mwen tou chaje, tou ranni. Ok? Se sa m te pote pou nou mezanmi. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw! M te kontan ansanm avèk nou jodi a. Ti Chinwa Design. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Klike klòch notifikasyon an pou kapab notifye a chak fwa m lage yon videyo pou ka toujou jwenn li. Pa rate okazyon sa. Pa bliye kòmante, pataje epi like videyo yo. Se sèl fason ou ka sipòte m pandan m ap pote bon jan titoryèl pou ou. Ok, n ap wè ankò nan lòt videyo. Tchaw!